Ta priorité, ce n'est pas de chercher l'amour, mais simplement de chercher et trouver tous les obstacles que tu as construits contre l'amour. Car nul ne sait à l'avance la durée d'un amour. C'est pour cela il est impératif de le vivre au présent. L'amour est comme un fleuve. Il coupera un nouveau chemin toutes les fois qu'il rencontre un obstacle. Mais non, vous allez regarder obstacle en amour. Ey! M te byen bezwen w menm. Kòman w te byen bezwen m nan? An an. Ey! Bon m poze w kesyon. Èske se kilè w ap sispann foure bouch ou nan sa k pa regade w? Kòman kilè m ap sispann foure bouch mwen? Kisa? De kisa w vle pale? Lang ou ki twò long pou bouch ou? Lang mwen twò long. De kisa w vle pale madam? Kisa w al di Djoumali la? Kisa m al di l? Sa w, mwen di l li menm wi, sa w genyen? Sa w genyen nan sa? M di l li menm, sa w genyen? Ou fè pòz ou byen avè tifi a epi w ap trèt li, ou ka touye l anba menm. E mwen k di l li wi. Mwen k di l li menm. M konnen se ou menm ki di li menm. Se m pral nan wout mwen. Gade, men l ap kouri. Gade yon koze. Ou wè sou fè menm ou pa bon pou ou non. Anyen ou pa gen nan ou menm. Ou tande? Ou wè si w pa kite koze sa, m ap fè dyòl ou antere avè w. Manti w fè. Mwen menm m ap di li men m ap lonmen non ankò. Ou wè m pa t lonmen non? Se paske m ap lonmen non. Manti ou pa ka site non. Ou pa ka site non. M pa ka site non. Ou pa ka site non. Bon m regrèt m pa t site non. M te sot ap fè m la. Epi ou kenbe menm. Kòman m fè pa kenbe moun? Lang ou twò long, fò sispann foure bouch ou nan sa k pa regade w. E mwen t di l li menm wi. Ou pa konnen se mwen ki te di l li menm? Ou wè mwen menm? Konnen ou pa konn kiyès ki Tania. M ap site non kounya. Manti ou fè ou pa ka site non. Manti m fè. Manti ou fè. Manti m fè. Gen la. Manti m di w fè ou pa ka site non. E kwè m di w pale pa manyen. Wè lè jou talè w ta site non madan Djoumali, ou wè bouch sa m ap fè l antere avan kò w. Manti ou fè monchè. Bon semèn nan pa pase la fò m chache jwenn Djoumali pou m ba l tout verite yo. E m di w pale pa manyen. M di w pale pa manyen. Figi m ap fè w antere. M di w pale pa mwen, m pa jwe tande, ou pa konn kiyès ki Alicia? Mwen k pa jwe. E mwen menm ki pa jwe, konnen w pa konn kiyès ki Tania cheri. Kiyès ki Tania? Konnen w pa, mwen menm, mwen k pa jwe sou wè sa. Bann trèt, bann ipokrit, n ap manje a moun epi n ap fè. Ou menm? M ap fè vè kale nan bouch ou Alicia. Ou manti. Vè, m ap fè vè kale nan bouch ou, mwen k di w sa. M di w manti, bon se menm la m ap chache jwenn avè w. Ebyen pou al di l sa. Ou pa pwòp. Wè Alicia sa, konnen li pa konn kiyès ki Tania. Wè mwen menm si m pa ka pran l alè m ap pran l atè, si w wè l pa kite bagay sa. Sa moun fè rive sou li wi. Konnen l pa konnen. Bon l ap vin radote, l ap vin ranste. M pral di Djoumali sa m pral di. E pou l al site non m pou l wè sa m ap fè l. Sou moun nan. Tania sa gen sou li wi. Je Tania chèch, Tania pran mari zanmi bon zanmi ansanm avè l. Kounya si m te lonmen non Tania, Tania ta tou touye m jodi a wi. Tania kenbe menm si m pa met fanm sou mwen jamè Tania e kout li kout li gen fòs. Li gon pakèt ti vagabon l byen ansanm avèl, li ka fè, li ka fè elimine m vre wi si m bay Djoumali verite a, men m ap bay Djoumali verite a kanmenm. M ap tou jete m nan vyann nan. Si e si e la m fin pran souf mwen wi nan men Tania, Tania t ap tchake m. M pa gen pwoblèm avè l non, l ap jwenn avè l, bon ou konn fè se a. Wi. Ah, m pa byen menm. Sa k fè sa? Gen plis ke inèdtan edmi m kanpe m ap tann ou wi cheri. Non, pa ban m manti sa. Inèdtan edmi, kilè w te rele m? Ah, byen gade pou w wè. Kòman byen gade a? Pa kont, m t ap bliye di w sa. E mwen vrèman ekskiz sitou jodi a. Vrèman bèl. Ou ta fè makiyaj, wè sousi w, bouch ou. Kote, ou pa konn wè lè moun ap fè mekòp, sa e mekòp li ye? Ah, Se fò avè m m t ap makiye w la. Waw, trè vrè fèt wi. Mèsi, mèsi. Siman kèk moun ki te kanpe w, ou t ap pale nan wout la. Ki moun sa k te kanpe m nan? Jan mwen ye la, franchman, si m pa met plis kontwòl sou m, m ap pèdi w. Pou jan jalouzi w ap fè la? Se pa jalouzi, fò w konnen m renmen w. M konnen ke w renmen m, sa m konnen l deja. Egzak. M gen dwa pa kalite de moun k ap ofri w flè chak jou. Men w konnen trè byen m se yon kalite de gason k ap di w jan m renmen w chak jou. Ya, Ya, m konnen sa. Epi se pa ban m flè, ban m kado chak jou a ki pral montre ke w renmen m. Egzakteman. Sa pou montre m ke w renmen m yo fè l deja. Ya, mwen menm, ou wè sa m toujou ap di sa. Tout tan m nan kontan nèg yo konsa. M gon fanm de kalite lakay mwen. M pa gen milyon, m pa gen bèl machin, m pa gen bèl kay. Men li just konprann mwen fason m ye a men. Malgre papa m toujou ap ban m ti pwoblèm tou wi. Non, sa ou konnen l trè byen. Pa enkyete w. M te eksplike w istwa cheve a deja. M gentan kòmanse bliye pawòl cheve sa. Ah. Pa kont, sa k pase menm? Yè swa m dòmi trè mal wi cheri. Sa k fè sa? Ah. Ou konprann. Non plis m pa t tande w tou epi. Kòman w pa t tande m nan? Ou gentan kòmanse fou. Ou pa t tande m yè swa? Petèt m genlè fou vre. Non, genlè. An mwen gen, ou panse avèk yon lòt fou t ap pale? Ah, m pa renmen lè w vin etap sa non cheri. Ou menm ou ka fè jalouzi, mwen menm non. M fidèl, m sensè. Ou fidèl, ou sensè? E a Fidel Castro non. Bon m di w cheri, ann al lakay la non. Ou pa ka ann al lakay mwen pito? Ah bebe, ou konn papa w toujou. Sa w ap di m la papa m, papa m, ann ale. Papa w toujou sou goumen cheri, toujou sou mete m deyò nan kay la. Li pa la, jodi a, jodi a li pa la, demen si Dye ve l ap vini, ann ale. Avan w te di m li pa t la, li te vin sote sou mwen nan kay la, ou sonje? Non, avan yè m te di w li pa t la, men m pa t di w li t ap vini demen si Dye ve, men jodi a e demen si Dye ve l ap vini, ann ale, li pa la. Nèg sa mechan anpil, nèg sa konn dèyè dèyè m deja m pran. Sa l ap fè la? A w fè m fache. M pa pral lakay ou a. M poko pral lakay ou a. M di w lè m pral lakay ou a m gentan di w ann ale. Men ni papa, men ni, men ni, men ni. Poko sot soti depoze vwati nan pakin nan la, men ni anndan la, anndan la, nou wè anndan. Se la Foukan rete. Sa, bilding sa, se pou tonton Foukan li ye. Foukan rete anlè, anlè nèt la, nan dèyè. Anlè, anlè, nou wè nèt la, se la Foukan rete wi. Ay, Foukan for life. Monchè, Foukan, Foukan, Foukan ap byen pase wi la. Ay, ay, ay. Jiska prezan, Foukan, Foukan, Foukan ap byen pase wi. Ay. M pral fon ti chita la, m pale ak kèk zanmi sou YouTube la. M pral chita la. Ay. Men ni papa, men ni sa se antre lakay Foukan. Men ni, men ni, men ni. Lakay Foukan m ye la. Ay, m pral sou YouTube la, m pral pale ak kèk zanmi. M soti. YouTube dirèk. Ay, gen kèk enfòmasyon fò m konnen jodi a wi. Paske m wè prezidan sa a p ap travay menm. Prezidan sa a p ap travay menm non. Li pa janm bay ki kote plis moun mouri non pou ane sa. Si e sou Facebook, si e sou YouTube, sou Dekagram, m pa janm konnen non. Mesye! Mesye! M bezwen konnen ki kote plis moun mouri pou Foukan, pou Foukan ka rase bòt li. Pase Foukan p ap vin fè, p ap vin fè, p ap vin fè zewo la menm papa. Foukan p ap vin fè zewo la menm. Foukan bezwen konnen ki kote plis moun mouri. Pase moun ap rele mouri sou YouTube, sou Dekagram, sou Facebook. Rete! Gade, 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 gade. Men, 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 men. Sou Twitter a menm, m pa janm fon pase sou Twitter a menm non. M pa konnen ki kantite moun k ap tonbe non sou Twitter. Ay, monchè. Manman te rele w? Menm lè li ta eseye rele m li pap jwenn mwen papi, paske mwen te bloke l. Ah, ou byen fèt. Epi papa w ye wi. Wi. Paske yon moun mete w deyò lakay li, jan l mete w deyò a, ou pa ka nan kontak a moun sa, chè. Wi. E m te di w aprè, manzè m gon chans ka fè m pran manzè kanmenm wi. Wè, sa m rele w la, ou konnen kankou, bon, e pitit fi m ou ye se vre, ou konprann, kòmsi ou te plis leve nan men manman w, ou konprann, gon seri de prensip ou pa konnen yo, ou konprann. Wi. Egal, si w la fò m ka pale avèk ou, mete w alèz, ou konprann. Egal, gon seri de prensip m vle ba ou yo, avèk prensip sa yo depi w swiv yo, ou pa gen pwoblèm menm. Papa w ap alèz avèk ou, tout sa w vle, papa w ap avè w, ou konprann. Men prensip sa yo fò w ka respekte yo, ou konprann. Wi. Premyèman, fòk ou pa ka sòti la jan w vle, ou konprann. Si w ap sòti, fò w di m kote w prale, ou konprann. Wi, papi. Ou konprann, ou konnen e fi ou ye. Ou fin si pa egzanp, bagay m tande jèn fi ap mache ap pale ak jèn gason nan lari, bagay sa m pa dakò sa nan kay mwen menm, ou konprann. Wi. Bagay menm bonjou m pa dakò w ap di jèn gason bonjou nan lari. Ou konprann? Oh, papi, bonjou tou. E si m gen yon pwoblèm nan wout la, se yon moun ki pou ede m wi, si m sòti mwen gen yon pwoblèm. M konprann sa w di a, ou ka di bonjou. Ou konprann? Men di bonjou pa nan griyen dan a moun, kanpe pale a moun nan lari, m pa nan bagay sa yo, m pa nan bagay sa yo pyès. Ou konprann sa m di la? Ah ben ok, dakò. Egal, si pa egzanp ou ta gen yon moun t ap pale avè w, fè moun nan vin pale a papa w. Ou konprann? Si m ap vle moun nan pou ou, m ap vle l pou ou. Men bagay pou gason ap pale avè w nan lari a, m pa nan sa pyès. Ah ok. Tande? Si m gen moun k ap pale avèk mwen, fè l vin pale avèk ou avan? Wi, wi, papa w mi. Ou konprann? Si moun ap pale avè w, ou pa nan ka nan kanpe nan lari ap pale a moun nan, ou konprann? W ap voye moun nan kote m, ou konprann? E menm si mwen fòm tèt moun nan, pou ou, m ka asepte l, paske gon seri de moun nan lari a ou pa konnen yo. Gon seri de nèg nan lari a, e dwòg y ap fimen, ap fè yon seri de vye zak. Ou konprann? Kounye a, si moun nan ap pale avè w, talè w al biliv nan moun nan, w al kwè nan li, li vin fè w kwè nan li, epi se yon vagabon l te ye. Antre non. Ou sonje m te di w m pa t ap vini? M pa renmen lè w ap fè bagay sa. M pa gentan di w pa m pa la? Ou si w pa la? Wi l pa. Ah men ok ret deyò. Ou mèt ret deyò. Avan la m pa fon ras kouri dèyè m. M pa t anvi pran chans jodi a ankò. Non franchman m pa kite w deyò wi. Sa m renmen avè w la. Ou toujou sou goumen avè m. M pa renmen sa. M gentan di w ke l pa la. L pa la sa k pase w la? Ou toujou sou goumen avè m. M renmen ti kout plim sa jodi a cheri. Gentan m reponn. Kot sa m fè w la m t ap Oh frè wè w te la. Sis m la sa k ap fèt. M salye w tou sister. Ou pa menm salye m pitit. Oh oh. Moun ap salye m, moun ap mande w si w mèt salye. Ou fè m mande w wi sister, sa gen lè w gentan fache la. Ou pa konnen ou sipoze salye tout moun? Ah pa sa avèk cheri. Ou menm ou toujou fache pou nenpòt bagay. E pa kesyon de fache men sa ou sou kesyon sa w poze m nan la m pa wè sans si w wè de moun chita w mande m kite sa. Twò alèz m twò alèz avè w. Ou mèt kite l. Ou wè tout m konn abitid ou toujou san pale. Si sa fè lontan m pa wè w, sa k ap fèt? Frè m bon menm jan ou menm ou pa wè m lontan pou sa mwen m ba w. Ah ou konn kòman papa w ye deja, m pè vin nan kay la pou m pa gen ti pale anpil ou konnen. Papa w deja pale avè m deja. Ebyen mwen frero e a sèl nan lari pou w ap plede pale a sista, fò w vin lakay la tou wi. Ah m la jodi a nan kay la ou konn. M kontan sa. Papa w pa la? Non papa m pa la. Sa di m sa m te wè. M pa t fin kwè non. Ou pè papa m anpil. Woy! Nèg sa. Kote w pral la? E legliz la m prale wi sista. Tout tan w nan yon legliz, ou nan yon legliz ou prale. Ebyen mwen sista, sa vle di piga m al legliz? Oh, m pa di w pinga w al legliz non, men jodi a ki jou lè w pral legliz la la? E pa vandredi avèk dimanch ki gen sèvis legliz la? Men sista e sèl ou pou sòti mwen depi m di map sòti. Ah men bay verite pa di ou pral legliz la. Epi bon se legliz la m prale baw verite a men bib tout anndan valiz mwen wi. Ah sa vle di bib la k pral prouve m pral legliz? Ou gen dwa pral priye a yon moun? Bon si l pral legliz cheri. Wouch pa pa antre non menm, pa antre. Map pale avèk sèm kitem pale ansanm avèl ou konnen pasem? Bon bagay yo. Jodi a jedi ou pa ka di m ou pral legliz. Gen sèvis cheri. Sèvis ki ou ou ma Mesye ou nève m ap leve kote w la wi. Poukisa la sista w ki tap fè tout pale sa la. Ou konnen m di w deja m pa renmen lè w ban m manti. Just ban m verite. Ebyen m pa bay manti sista e verite m ba ou. Pa gen pwoblèm. Ou pral legliz m ap pase legliz la. Ou mèt ale sista. Ebyen ok dakò papi. Pa gen pwoblèm non m ap respekte prensip yo. M ta swete sa paske e pitit fi m ou ye. E m ta renmen pou manman w wè kòm li mete w deyò ou vin ka papa w, w ap byen viv, ou konprann? Dakò papa. Men apre prensip sa yo, depi w respekte yo, ou mèt konnen papa w ap cool avè w, gen ap sòti avè w, nou pral bwè krèm, nou pral fè, nou pral tout kote, ou konprann? Wi. Ou konprann? Pa bay pwoblèm. Kèlkeswa zanmi yon moun ou wè, ou pa, ou vin la kounya ou pral gen zanmi fi, Zanmi fi sa yo se yo ki pral melanje w nan peyi a. Bagay tankou zanmi fi, m pa ba w zanmi fi. Menm w ap m di w m pa ba w di gason bonjou, menm zanmi fi a m pa ba w tou. Pase moun sa yo pi danje nan peyi a. E pa humm non. M tande wi papi. Ok. M dakò. Paske kòm m konn kiyès manman w te ye a pa manman w menm li te kite m pou afè pa bon. Kou vini vire tounen m ap voye kòb ba ou, l ap bay jenn gason manje kòb mwen. Menm si w pa banm repons, gade gwosè w. Pou kòb m ap voye ba ou chak mwa m ap voye kòb sou katon pou bay sa yo. Fò m ta wè w vin gwo fanm, gade gwosè w. Vin ap bay jenn gason manje kòb mwen pou gremesi. Pou vin la, li t ap joure m, li te di m o figi m di e granmoun m ye, al pran granmoun parèy mwen. Li renmen nèg la konsa. Oh, Romero e Juliette. Li kwè l ap fè sa. Figi l. Romero e Juliette, wi. Men si se kòm w al legliz, de tout fason menm la m ap poze avèk li. Aprè sa di m non, fòk nou di m kilè n ap fiyanse, epi maryaj la, tout bagay. Byento. Byento, m garanti w ap okouran de tout bagay. Men sof ke fò m fon jan m pale avèk papa. Kiyès k ap marenn? Kiyès k ap marenn? Ou wè jan w ap fè jwe la lè w bezwen marenn? Bag m ap ba w pote. Kiyès ou t ap bay marenn nan? Alò, ou gen kòb pou ou pa konn sa k marenn maryaj? Oh sista poukisa w blaze m konsa? Fò m blaze w! Ale pitit kite m non bay m. nan kay la. Epi se sa w di bag w ap ban m pote, sista. Woy, gade retounen sou bagay sa ankò. Wi, fòk m tounen. De tout fason, pa enkyete w, nou k ap deside. M pa ti bebe, sista. Ou k ap deside. W ap deside kiyès k ap parenn, ou pa ka deside kiyès k ap marenn. Oh, oh. Antouka, sista, mwen k ap marenn. Anben marenn. Marenn nan. Anben marye pou fini. Epi w a bay yon lòt non marenn nan. Gason e gason, pa enkyete w. Ou mèt marenn ke. Antouka, e sòti m t ap sòti kòm m wè w la, mennaj la, ban m sòti. Ban m ale. M te kontan wè w, sista. Mwen menm tou, freo. De tout fason, pwochèn fwa n ap wè ankò. Wè, dakò. Dakò. Pote w byen. Dakò. Dakò, sista. Se bagay Laura, m vle w alèz a papa w wi. Wi, papa. Pa kache m anyen non. Non, mwen pap kache. M ap poze w yon kesyon. Èske w pa t gen ti renmen kote yon zanmi w te ye a san m pa la w? Ou pa t gen renmen san m pa la w? Non, papi, si m te gen, mwen t ap di w. Ou t ap konnen. Laura, bèl timoun kankou w, wòz kankou tomat kankou w. Ou ta san m pa la w gen anpil moun sa yo, ou pa ta gen moun t ap renmen pale avè w menm? Papi, mwen gen moun ki konn ap pale avèk mwen, men mwen pa gen renmen. Mwen pa gen mennaj. Si m te gen, mwen t ap gentan di w, papi. M ta swete sa w di a e sa, Laura, paske m di w m vle alèz avè w wi. Wi, pa. M vle pou manman w wont lè l wè w, fason w ap viv avèk mwen nan kay la pou l wont lè l wè w. E gwosè sa w ye a fò w vin gwo. Ou pa ka avè m la, gade, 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 gade ti Laura m nan mesye. Oh! Ou gen pa manje lè w pa manman w nan menm. Mwen manje, mwen manje. Hein? Mwen manje. Kounya w pa byen wè vakabon sa kounya lè m voye kòb bay frijidè pou kòb anyen pa ka ret nan frijidè a non. Oh, tout jounen l ap ouvri pòt frijidè. Ou pa tande? Tout jounen. Epi l ap pase manmi lòd ankò, se pwason gwo sèl, Ou tande? bagay sa yo l ka manje. E menm vakabon ap travay voye kòb lòt bò, e vakabon t ap byen pase. Wi, li pa manje vyann poul blanch yo non. Ou tande? E vyann bèf li di l ka manje, taso. Monchè, manman w gen pou l wè l wi. Manman w gen pou l wè l. L ap wè l. Cheri, pwoblèm pa fini non. Bon, sa piti a tounen fè la? Mwen bliye di m tounen ankò la. Sa l ye la? Kounya sista, rat pa la chat pran kay la. Kyèt mesye. Bon, sa sa regade w pitit? Tankou ou menm lè m pa la papa m pa la, ou pa soti? Bon sista, kot sa m pa ka di a? Kot sa w pa ka di a, sa sa regade w? Wi chat pa la, rat pran kay alò. Sista pa janm pa fache. Non gen de bagay ou di mezanmi m pa wè sans li, m granmoun nan yon kay aprè papa m, kounya la ou gentan ap fouye 2 pye devan nan bay papa pa la kounya pran kay pou mwen. Eh eh medam. Ou menm wè se ou wè sista pa renmen m fè ti blag avèl menm non. Sa pa rele blag. Si wap fè blag la wap fèl a nou 2 ou pa ka kòmsi oh m pa renmen sa avèw. Men freo sa m ka diw sista renmen w anpil wi. M renmen l plis pase m. Depi lè depi w la kounya w resi di yon bon bagay la. Paske w konnen. Papi, pa jwe a sista pou tèt ou menm. M konn sa e m garanti w ke m pap fè, m pap fè nou wont. Trè to m gen pou m ba l bag la. Kare cheri. M ta swete sa, freo, m ta kontan sa anpil. E pa bliye e mwen k ap marenn nan sista. Pa enkyete w, ou konnen e gason ret gason, m ap panse sou sa mwen madanm. Ebyen dakò freo, pa gen pwoblèm. E sa m te tounen di m ale. Dakò. Pòte w byen, pòte w byen. Dakò, tande fiyèl. Dakò. Cool, mesye. Cheri, apa yo tout te jalou a menm jan papa nou? Se pa nòmal. Antouka mwen menm e pa bagay sa m vin regle la, ann ale. Nan anndan. Ah m pè cheri, m pè. M pale papa vin pran m nan, vin kenbe m anndan chanm nan, chanm nan cheri. Oh Ou konn a kilè l ap tounen? Demen si Dye ve l ap vini. Si w vle w ka menm dòmi ansanm avè m. Dòmi? Ann ale! M pa riske vi m konsa. Leve, ann ale. Ah, cheri m pa sou antre nan chanm ou non. Ann ale non. M pa fin kwè ke papa w vin demen si Dye vle. Woy, poukisa m ta pral ba w manti la? Ann ale cheri, leve. Ou fòse m ale, m ale men m pa M pa renmen fòse moun non, si w pa vle, ou mèt rete rete w. Se sa m pa renmen avè w la, ou toujou sou goumen avè m. Papi mwen gen yon kesyon pou ou wi. Pale non papa. Kesyon m gen pou ou, mwen vle mande w èske ou pat gen lòt fi pandan ou te fin kite ak manmi? Bon, m konprann sa w di a. Kankou depi lè m fin kite ak manman w lan, e pa kankou m pa ta gen lòt fi, ou konprann? Men pa rapò sa manman w te fè m lan, ou konprann, depi m fin wè m bay manman w vag anba a, m kite kote a. Bagay fi pa m nan ide m, kankou lè m wè fi m toujou pè, m toujou panse yo pral fè menm bagay avèk manman w, ou konprann? Se lè sa wè w vin la, wè w pran mwen t lave rad mwen pase fè manje, ou konprann? Kounye a w vin la, bon jis, pa gen pwoblèm, w ap ede m nan sans sa yo, ou konprann? Ou pa w vin la, ou pa w sou laptop, ap bagay, se yon seri de travay m ap fè la kounye a, se mwen t ap pwograme yon seri de bagay, ou konprann? Lè m al nan travay la, ou konprann, tout moun se, kòm se yon gwo chèf m ye, ou konprann, ou m ye a, ou konprann? Bon, ou deja wè, jan m ap voye kòb ba ou, vire tounen m ap voye kòb ba ou, ou konprann? Si m pa t gen anyen m t ap fè, kòm m ta gen kòb sa m voye ba ou, ou konprann? Ou vin la tou papa kòm M ap chache, m ap chache bagay pou fè tou, m p ap ka chita, chita nan kay la sèlman tou non. Paske mwen renmen dòmi, wè vin la, e dòmi sèlman m ap dòmi, bagay sa, ou p ka rete ap dòmi la tou non. Fò w travay paske demen si w ap, fò w al prepare vi w tou. Èske w wè sa m di w la? Wi papi. Ou konprann? Bagay danje paske tankou manman, ah, manman wi, m pa vle wè manman aji. Kounya se nou 2 a sèlman k ap viv nan kay la? Bon, pa gen lechwa e nou 2 pou viv paske m pa m pa pran lòt moun paske bon kounya ou vin la tou. Menm m ta gen tansyon sa kounya m pa p janm gen tansyon sa paske kounya ou vin la m pral ba w bèlmè. Hein? Bon manman w pa vle wè w kounya m pral ba w bèlmè pou w al fè dyòl ou vin long? Hein? Haan. Ebyen ok papi. Sèl bagay m di w, poze w, poze w pou manman w ka wè w, pou manman w ka wont ou. Wi m ap poze m. Ok. M ap poze m. Jan m wè w ti jan, ou ti jan ou rilaks, ou saj la, m pa vle, m pa m pa vle w fè m desi de ou non. Si w gon bagay pou w di m li wi. Non papi, w p ap desi. Ok. W p ap desi. Ok, pa gen pwoblèm. M ta swete sa lwa. Dakò. Ok. Antouka, lè m tout travay mwen di la, vire wè sou laptop la m chita m ap tcheke, m ap tcheke, gon seri bagay fò m tcheke yo, ou konprann, demen se lè m rive nan travay la, egal, fò m pwograme tout bagay sa yo, ou konprann, epi la aswè a la m pwograme yo pou m fè tout bagay sa yo, ou konprann. Ebyen papi, kòm w ap fè dè rechèch, mwen pral kouche wi. Mwen kouche anpil wi, fò pa kouche konsa, jan fouye. Ebyen, ou konnen m pa gen anyen m ap fè papi. Men pa gen pwoblèm non, egal. M ap kouche. Egal m ap kouche, pa gen danje, m ap kontinye travay la, se pwoblèm nou pa twò, m ka bay tout done sa yo, ou konprann? Wi. Se lè sa m ap frape la. Ou konn kijan bagay ye. Fò w pa travay. Ou konprann? Dakò papi, bon travay. Ok, ale gade. Dakò. Ale poze w, Ok papi. Bye. Bye. Bonswa mesye. Mesye. Mesye? Kilès ki te di w Foukan marye ap vin di mesye a? Nou toujou ap pran pòz nou pou nou ka vin fè moun pèdi pen yo nan vil la. Mesye? Kilè Foukan te marye w ap vin di l mesye a? Foukan se yon mesye marye l ye? Oh Foukan! Ou genlè pa wè kiyès ki frape w la la a? Kilès moun? Oh Foukan gentan bliye m? Kilès ou ye? Oh oh banm yon banm yon minwit banm yon minwit banm yon minwit. Oh oh! Se pa se pa se pa ou menm ki te avèk gran paran? Wi e mwen menm. E e pa ou menm e pa ou menm ki tap ki tap kale tèt gran paran? Oh kòman kale a? Ah! Kòman map kale tèt li a? Poukisa w di sa? Ou kite l kounya ou vin dèyè l bòse ankò? Antoulèka, pawòl wap di a m pa konn kote w soti avèl. Misye ap byen pase kounya wi, ou mèt retounen avèl, misye ap byen pase wi. Epa sou dosye sa m vini la Foukan, yon sèvis map mande w. Ah cheri Sa pa bon menm Erezman bon Ah cheri si w pa te vini M tap lage kòm la m ta gentan tap mouri la fon anpil. E sa w panse? Lè w tap atè w pa tap menm wè sa menm. Tèt chaje. Antouka! Mezanmi m pa santi m anyen menm non akoz de perèz m avè w wi. Kòman w pa santi anyen an? Oh, m tèlman byen kote m chita la jezi wè si bon. Anfen. Anfen moun, m pa menm ka ri a menm. Fatige. M fatige tou. Dòmi nan je m. Dòmi gentan nan je w? Oh, m gen mal anba zo w. Mwen m ap pale avè w se kòm m te ka di w de je m gentan fèmen deja. Ah ou bay pa m nan fèmen? Ech, mon Dieu. Finalman, e di w sou dout la, wi. Sou dout kòman? Pa bon. Ah. Bon, wè m fin pase yon bon moman la, fin kòm fè m fache la, non? Ah, cheri. M di w, kòman, kòman, kisa pou m fè pou kwè la? Papa w mechan. Ki papa k pa mechan? Di m. M pa ka reponn kesyon sa. Ah, ebyen. Wow! Tèt la gaye. Ah, li tèlman. Ki sèvis wap mande foukan? Gran paran banm nouvèl yo wi. Li dim poukisa ou kitel wi. Li pa bay sèvis pou kabann e tonbe leve. Li dim sa wi. Men kounya misye gen bagay nan menl wi. M panse misye ka bon wi. Misye ka kanpe djanm wi kounya genlè. Frèm nou foukan depi lontan m konnen w toujou konsa antre nan afè moun sèl sa w pwòp. M pa mande w tout bagay sa yo. Nèg la dim yon bagay fòm di w wi. Oh oh. Bon, menm lè l te di w sa, poukisa w repete m sa? Ou konnen m ansanm avè l toujou? Èske w konnen m avè l? Ki sèvis ou bezwen nan men Foukan? M ka ba w sèvis la. Fò nou kite tripotay nou menm ak sa, nou tou renmen antre nan afè moun. Ou bezwen m ba w sèvis, w ap pran zò avè m. Antoulèka, tande sa m ap di w la non. Ti fi m nan m ap chache depi avanyè la, m pa janm ka jwenn li. Ti Foukan? Lora? Wi, Lora. Enhen, kote l ye? Bon, m te gen yon ti diskisyon ansanm avè l depi semèn pase an, wè l te kite kay la, nan zòn kote m ye a, m mande pou li, m pa wè l. M oblije vin nan zòn sa, men depi avanyè m nan zòn sa wi. Ki kote w ye? M ap chache Lora. Bon, bon, di w, depi avanyè w nan zòn nan, ki kote w ye? Pa kay granparan w ye? Non, m pa kay, ou konnen m avèk granparan. Jis m bezwen konnen èske l kay papa l tout bon. Enben, ki kote w desann? Antoulèka, Foukan, m pa vin la pou tout tenten sa w ap rakonte m nan. Se yon sèvis m ap mande w, poukisa w pa ka tande? Foukan e tenten k ap pale? A tenten sansès w ap pale la, sa w mele nan bagay sa, bagay sa pa gade w, e nan bann tripotay ou sa wi. Ou bezwen sèvis nan men Foukan, men Foukan ap pale tenten. Wi tenten w ap pale. Ebyen oke. Bagay sa pa konsène w, epi sa tout tenten w ap di yo sa pa gade m tou. Antoulèka, Foukan e demwazèl mwen an m ap chache depi avanyè nan zòn nan, m sispèk e ka papa l li ye, m oblije desann nan otèl pou m vin dèyè pitit mwen m al ansanm avè l paske m p ap kite l, m bezwen l. M bezwen konnen èske w te wè l pou mwen. Rete! M anvi ale. Ale ki bò? Lakay cheri. Bonè konsa? Ou konnen bagay cheri. Akoz de jan m toujou di w la. M ale pou vin gen konfizyon mwen ansanm avèk papa w. Ah ou genlè pa ou pa bezwen vin la ankò non serye. Paske chak lè w vin la toujou gon pwoblèm, toujou gon pale anpil akoz de papa m. Vwala, m te byen renmen w di pawòl sa. M te byen renmen w di. Kilè ou pral lakay mwen kounye a? Kilè m pral lakay ou? Sa fè lontan ou pa al lakay la, ou sonje? Ah, m ap vin lakay ou, men byen ke papa w se yon vakabon ke l ye, m tou pè vin lakay ou, men m ap vin lakay ou kanmenm. On siyopriz ke l ap ye. M pa renmen sipriz. Lè m ap vin, lè m ap vini m p ap menm di w sa menm. E w ap pran m lakay ou. Konsa, bon si w vin lakay la ou pa wè m kounye a? W ap la. Ou si? Dèfwa ti mesye konn pase chache m lakay la, ou konn sa? Ah, antoulèka w ap la. M p ap di w kilè. Depi w tande sipriz sa ki pa pran nan telefòn li pa t mare sou sa. Vrèman, ap rive sou mwen. Bon, de tout fason, se sa k rive m jodi a, m swete pa rive m lakay la. M ap gen fòs, m ap asire, m ap gon nèg. Sa vle di ke sa? Ay, m pa m tèlman, m santi m vrèman fèb jodi a menm. Yeswa m wè granparan voye tout sou Facebook, sou YouTube, Dekagram, Twitter ap kriye wi. Sa w di la, ak Dekagram nan? Li di li gon pitit li li pa wè. Kisa? Sa l di? Li gon pitit li l ap bouske li pa wè. M pa tande byen, redi sa, redi sa w di ankò. Yeswa mwen wè granparan l ap kriye sou Twitter, Dekagram. Oh oh, kote w jwenn apil tenten sa w ap di a, Dekagram, sa k Dekagram nan? Instagram w ap di oubyen? E bay nan bay eklere nou sa ap vin di. Ebyen jan yo jan w di l la kon gen lè konsa. E Dekagram Ale ale sou Twitter l ap kriye. Ale, ou gentan fè kè m ale la. L ap kriye, li di l gon pitit fi li pa wè. Kòman l ap chache pitit fi l li pa wè a? Mwen menm tou m enkyetid wi, paske m konnen se yon sèl pitit fi li gen, se Lola. Li di l ap chache pitit fi a, li pa wè l, l ap kriye wi. Men mwen menm m ap gade l sou Twitter, kè m fè m mal anpil wi. Ou touye m, èske bagay serye w ap pale la? Ou menm ou tou ap pale tenten, èske bagay tout bon w ap pale a? Foukan wi. Ebyen ok, se manti m ap ba w, ban m rale pòtab mwen pou m moutre w èske ou pa wè Gran paran ki sou YouTube kap kriye. Èske se bagay tout bon wap pale a? Kèm gentan ale la wi kòman lap chache pitit li la vle di Laura pa lakay papal? Ah m pa konnen men m wèl sou bagay sa wap plede kriye 100 rete 100 sès. Piga e manti wap ban mwen non foukan pase m konnen w son moun ki fèzè anpil. Foukan wi. Ah epa kòmsi bagay mal m pral pale se jis ke M wè on bagay ki te pase depi tann syèk sa a, m panse ke papa w chanje. Chanje? Tande m! Li chanje paske depi lè l la ou pa tande a kiyès li te fè sa, ki lòt moun ki te ansent pou li, ou pa tande, gade kounye a ki laj ou genyen. Epi tou li pran responsablite antanke pè, li okipe w. Kidonk se pa tout papa ki t ap fè sa. Se te jis yon erè dans le passé. Kounye a, m panse ke l korije. Hum. Gon bagay ki di kout manchèt nan dlo k pa kite mak. Ah, m konprann sa w di a vrèman, men eseye, eseye bliye sa alèz a papa w. Mwen, m konsèy ke m te ka ba ou, li ret papa w, paske li fè prèv de yon bon papa tou. Se ka rive ke l te fè erè a dans le passé, men il faut ke w padone l tou, ou konprann? Kidonk, alèz ansanm avè l. Epi w konsènan de vin lakay ou a. Talè, pa di m ap pran pou papa m non. Waw, m pa pran pou li, se pa kesyon ke m ap pran pou li, se jis ke m wè se yon bagay ki te, ou te bebe, gade kounye a gad ki laj ou genyen. Antouka di m eseye alèz ansanm avè l. M pral eseye men eseye, m pa garanti w non paske sa choke m anpil. M konprann sa. E pa kòmsi se kounye a, se yon bagay vit ki pral fèt w ap tou alèz ansanm avè l. M konnen sa ap pran ti tan men eseye alèz ansanm avèk papa w. Jan ke m ta pral di w la, m ap vin lakay ou a, Epi tou konnen m di m ap vin lakay ou, pinga w sòti, tann mwen, a nenpòt kèl moman m ap rive lakay ou. Bon se ti mesye pase ban m lakay la pou m. Mwen m di w pinga w sòti. An. Oh, foukan wi. Sèl konsèy mwen ka ba ou sè m, pa kite granparan kwaze avè w non. Misye di se ou menm ki gen pwoblèm avèk pitit li, ki fè pitit li mawon, li pa ka wè l oubyen mouri, m pa konnen. Li di si l kwaze avè w, swa l touye w oubyen l fè lapolis pran w wi. Foukan, ranje kò la dèyè, ou chita pral yon pakèt bann tenten la. Granparan, misye pa jwè vre non. Ap fini tou foukan, bay sa w di m nan l gentan pa fè m byen. M ale, m ale. Mèsi pou konsèy la. Ebyen oke, ban m di w yon bagay, ey, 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 ban m di w yon bagay, ey, zafè w, e pa lo, e pa lolo w te bezwen, enpav. Gade, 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 gade gwòsè dèyè w, si w te antann ou avè m, menm lè aprè ou te di m ras kabrit, sa m fè a m pa t ap gentan fè l nèt. Lè m t ap montre w kot Lola ye, w ap vin pran pòz ou, bay ou nan otèl pou kont ou, ta pran foukan, al dòmi avè w, aprè m ta montre w kot Lola ye, ap pran pòz enpòtan w, sa fout fè w monchè, fout antre lakay mwen. Oh oh. Mesye! Gen, gen, jan ou di a gen bagay. M t ap, m t ap fè yon bon kou, m t ap, m t ap pran manman m pran pitit. Ayayay, foukan. Jiskaprezan, foukan ap byen pase. Ah Kenny pou metem kanpe la depi lè sa. Se pa fòt mwen non, m te vrèman okipe, sa kap fèt menm? Sa fè w min konsa? Pase 30 minit m kanpe ap tann ou la wi. Se pa fòt mwen monchè, malgre sa e prese m fè m vin jwenn ou la wi. Apre sa w anfòm menm? Bon ou anfòm tout bagay nan men w, nimewo w pale w poko di m sa t cho, wap di m tout bagay nan men m. M gon bon nouvèl pou ou. Men bon nouvèl m gen pou ou a pa vle di. Ou te di m sa deja, se bon m bon nouvèl la. Ou te gentan di m gon bon nouvèl mwen. Ok, mwen pale avèk, mwen pale avèk manmzè. Mwen di l ke pou l eseye tande w. Li di m pa gen pwoblèm. M pale avè l, fason m pale avè l la li eseye konprann mwen. Men li ban m nimewo a wi, men m pap ba w l. Oh lala! Ou jwenn nimewo a? M jwenn nimewo a. Monchè pou m ta ba ou l, men fòk fòk ou ta anplwaye yon taktik pou ta di l kòman fè w gen nimewo la. Men fò w pa ta di l e mwen k ba ou l. Fi a pa egare baz. M pral eksplike w yon bagay nan fanm. W ap konprann mwen tou. Opreyalab ou te di w ap di manzè m se kouzen w. Wi ou non? Wi, m di sa, m di sa. Lojik. Sa vle di pandan w ap pale, ou pa pale l de mwen? M pale l de ou. Ou e pa li t ba w nimewo a? Vwala. Li pa t gentan konnen w ap ban mwen l? On kesyon m poze w, wi ou non? Non, li di l pa ta swete l ban mwen li pou m al bay li. Oh la la. Se pwoblèm mwen sa avè w, ou tou pran tout bagay kòmsi li lè pou konprann sa wè lè w fini. Alò si fi a pa t menm gen nimewo a, l pa t ap ba w l pou okenn rezon paske se de mwen w t ap pale l. Ou pa konprann? Lè l di l pa ban m nimewo. Alò fi a ap fè kaprisyez, li pa vle al dirèkteman. Men fi a asireman l ap tann apèl mwen. Bon, kanmenm sa w di a li gon pa de verite. E sa l ye baz, e sa l ye paske fò w pa t pale l de mwen, fò w ta ale nan stil amitye ou menm eksperyans ou avè l nan kad amitye. Ou konprann? La a, si l ba w nimewo a w ban mwen l la l ka fè yon pakèt bagay. Men si w ap pale fi a de mwen, de kouzen w ki renmen l, de kouzen w ki dis ki dat, epi l ba w nimewo a, sa vle di kisa? Antouka frè m, balon an nan pye w li ye. Tout bagay kòrèk, degaje w. Balon poko nan pye m. M soti la, sa ke m vle, m vle lokalize manzè. Ou vle lokalize l? Se rele l, fè ti salye l, fè ti pale avè l, mande l kote l ye, epi mwen menm, pandan m sou lari a la, m tou ba manzè yon tchèk baz. Pandan m gen nimewo la, ban m fòk m ba tou fè sa la. M ba manzè yon, fè ti salye l, sa k ap fèt, ou konprann? Epi di kote w ye, m ta anvi pase lakay w, depi l di w li disponib, mwen menm m ap tcheke l. Oh Jezi! Sa a m esi sezi wi nan vi m. Oh! M sezi, m poko janm sezi konsa non. Eey! Ou kwè sa foukan di m nan e vre Jezi? Eey! M mele wi. Eske gran paran ap fè sa vre pou l moute sou rezo sosyo pou l al pale tout bagay sa yo Jezi? Ouff! Bondye papa, ou kwè sa foukan di a e vre? Foukan touye m la wi. Sa vle di Bondye, Laura pa kay gran paran vre? Eey! M ap mouri jodi a vre, m pa kapab ankò, m pa kapab. Bon sa k te pran m menm m al met pitit sa deyò. M al met pitit la deyò bon men kounya m nan pwoblèm. M ap kouri moute agoch adwat m poko janm ka jwenn yon bon solisyon. Bon men m kwaze avèk ti vakabon sa yo bay ki pale tankou sa m pa konnen an. Men l lage yon gwo bagay nan tèt mwen la bon sa touye m nèt. Sa k pase telefòn nan pa sone non. Ebyen vye nimewo, WhatsApp la pa moute? Li moute a WhatsApp? Talè m ap eseye, sa ou cho konsa, m ap eseye ankò papa. Ah, ap sone. Alo Djoudjou, kòman w ye? Ou wè depi lòt jou m pa t rele w la? Tout bagay anfòm? Se mwen wi, se mwen. Se Kenny, pa bezwen enkyete w, se mwen. Ou t ap mande kiyès sa. Ban m di w non, m apèn pase bò lakay w m pa jwenn ou. Ou genlè pa la. An, ou la? Gade non, talè konsa la m pral rive bò lakay w la wi, m ap ka wè w? Anben oke, tann mwen devan. Talè konsa m ap rive sou ou. Anben oke. A toutalè. Yo, byen frape. Kounya papa. Bagay la nan pye l, nan pye l ye kounya papa. Li poko nan pye m. Sa k fè sa? Ou poko ban m nimewo a tou. Se Se gade w Nimewo a nan men m, mwen menm. Antouka papa, pa fè m wont non menn. Ah monchè. Bon, se inik mwayen pou chanje m soti nan sa m ye a. Imedyatman m jwenn yon fanm ke m feel oubyen m renmen kòm il se dwa m ap marye. Men ok, pa gen pwoblèm papa, m pa swete m fè tout bagay sa. Ah nou pale anpil literati monchè, ki nou pale deja monchè. Ey, mesye! M pale w silteplè. Bonswa wi. Bonswa. Ou anfòm? Anfòm. Nan zòn nan ou rete? M abite pa twò lwen lwen isi a la. Ah, yon enfòmasyon m ap mande w wi silteplè. M pa konn si sa ap deranje w. Se ki enfòmasyon? Yon demwazèl m gen ki rele Laura ki kite lakay li depi semèn pase, m oblije vin nan zòn nan paske se pa pale nan zòn nan l rete. Yo di m m ka jwenn li la, m pa konnen si w ret nan zòn nan lontan. Laura, men se ki bò l te soti? On ti sexy, san pa wè l, on ti sexy byen wo. Ou se manman l? Mwen se manman l. Pa pè si w wè l. Bon, m te San Paolo wi semèn pase. Byen si ke m te rankontre avèk yon ti dam konsa. Se vre? Ki jan w te wè l? Men okontrè se mwen menm ki te ba li dè esplikasyon paske li te di m ke papa l rete nan zòn bò isi an, men li pa t konn papa vrèman vre. Se mwen menm ki te ba l kòb nan lè l te ye a, li te nan nevè diswa pou dizè, li pa t ka jwenn bis pou l te vin isi a, se mwen ki te ba l kòb, m te peye otèl pou li, m te ba l kòb pou li te peye bis tou pou l te vini la. Men, pa di m se ou menm ki te mete l deyò nan lè sa tou. Non, m pa t mete l deyò non, sòf ke yon ti diskisyon tou senp nou te gen epi l kite kay la. Non mwen menm, lè m te wè l la, m mande l ki pwoblèm li gen nan lè sa kon malèt. Fè m konnen sa k manman l li gen yon diskisyon, manman mete l deyò nan lè sa. Non, m pa t mete l deyò, jis yon ti bagay tou piti, ou konnen, fanmi pa m pa nan kont mwen m api tou yon ti pwoblèm. Li kite kay la, l ale. Bon, m pa ba w manti, mwen menm, mwen menm tou, s on moun ke m bezwen ki gen kontwòl li, depi lè sa tou m pa janm ka wè l. Men ki kote w te wè l nan zòn nan menm? M poko janm ka wè l nan zòn mwen. Mwen menm tou m bezwen gen kontwòl li. Men l pa t ba w okenn adrès kote l ap desann? Non, non, non. Tou senpleman m konnen ke l ap vin jwenn papa l. Ah, li di w l ap vin jwenn papa l? E gon bagay m bliye di w tou wi. Fò w pridan Adolphe papa. Nèg sa yo nèg ki soti lwen Ayiti a depi yo di y ap manje w, y ap manje w vre. Adolphe la. Ok papa m di sa frè m. Bon mwen an reyalite m rayi lè medam yo bèl fanm yo manke entèlijan so ou paka bèl fanm nan tranp san fanm sa map gade a epi se Dolph la pou yon nèg ap diw lap manje lap fè sesi lway sesi lway sela nan tan eklere sa. Sa va depan nan ki nivo nèg la renmen fanm nan baz. Nan ki nivo l renmen l epi l trayi l yon bon zanmi ou kwè ou te di m sa li gen pitit li pa di l sa ou konprann ke sa gen padonab ladann. M konnen men antouka e pa sa ki enpòtan kounya papa ale non mwen pa ka rete la ap pale toujou non men. Degaje w ale ase m di l m ap vin kote l la. Kounye a balon an pye w li. Al jwe bout, al jwe foutbòl ou non papa. M prale epi lakay m pa pral la menn gen devwa Melissa, Melissa pral lakay, Melissa bonm pwoblèm baz. Kèt. Melissa bonm pwoblèm. Melissa resi fè pa vle konprann ke bagay yo chanje. Li pa vle, li pa vle dakò ak sa. Li pa vle konprann. Ha. E mwen m pa, m pa, a manzè, mwen moun fou. N ap pale sou dosye sa. Ou pridan toujou papa. A men pè monchè kite sa nan menm. Respè men ou mèt ale mwen pral jere sa. Antouka frèm, pa fèm wont sèlman. Ou kòmanse travay. Ah madam m pap baw manti non mo chacha pa fèm byen ditou non paske m di w son moun m bezwen gen kontwòl li m pap baw manti m renmen pitit fi w la anpil paske mo chacha pa ka fèm byen paske si w chèche l wap ou pral avèl. Bon antoulèka nou pa nan dosye sa kounya la non jis se bezwen m bezwen Wè pitit mwen, ann kite dosye sa rive a pase sa m ap regle a l pi enpòtan ke dosye w ap pale ansanm avè m nan. Si w ka ede m, ede m pase ou ban m yon bon espwa e m wè vrèman vre ou te wè l pase w konn non papa l, ou konnen tout moun sa yo. Non men m ba w yon bon espwa vrèman vre, m konnen se lakay papa l li ye, men m pa ka kontan tou dèske w pral avè l pase se yon moun ke m di w ke m renmen l anpil. Antouka. Malgre m pa ka gen kontwòl li. W ap gen kontwòl li. Si w ka fè m jwenn kontak li, ou ka ede m chache l, tout bagay ap oke lè ke nou fin jwenn li. Sa w pale avè m nan tout bagay ap oke apre. M ap pran nimewo w. Si tout fwa m ta kontre avè l, m pale avè l, m ap fè w gen kontak li. M t ap kontan anpil wi, mèsi, ou fè m kontan. M ap ba ou met nimewo a. Men, w a mete nimewo a, epi m ap rele w. Kòman w rele ankò? Se Romeo. Romeo. E ou menm? Manman Laura? M pa byen konn non w, Manman Laura. Manman Laura. Ok. Wi, Rebecca. Dakò. Rebecca. Dakò. Enben ok, mèsi. Enben ok, m pa rete non, m gon kote m prale m prese la. Bon, mèsi anpil, e sèl ou k ban m bon espwa la. Bon, dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Podyab Kenny renmen m wi mesye. Kenny vle ban m Djouly an echanj mwen menm pou m chanje konpòtman m. E mwen, at pou chanje m nan, m poko wè l. Aay, chak jou nèg ap pran prizon, chak jou nèg ap mouri, chak jou ap gen plis fanm. Mwen menm, mwen kana m ye. Romeo fè kè m kontan la wi. Ban m bon espwa wi. Gran paran ap ban m manti, pitit la nan men l, li di m li pa nan men l, sa vle di l ap ban m manti. Ok, m pito depanse tout lajan m te genyen menm pou m ret la fò m wè l e m pa prale kite Laura. Oh, Bojo, sa k ap fèt la? Non, pa bon. Oh, poukisa? Sa m gen avè w? Ou pa kenbe mo. Kijan m pa kenbe mo m nan? Ou konnen sa k te pase mwen menm avèk sè w. Wi. Ou konn tout sa k pase. Wi, m sonje sa. Ou konn tout sa k pase. M te di w malè a se li. Ou repete Jama tout sa. M wè Jama pa byen avèk mwen nan kay la, li pa manje, li pa bwè, li pa pale avèk mwen. Ebyen sa k genyen? Ou menm ki soufle l. Oh, mwen menm Bòdjo? Non, m pa konn bagay konsa. Ou konnen se nou 3 k nan vil la. Si yon bagay ki te ka pase Ayiti, nou vin isit la, pa gen anyen moun ka repete l. M pa repete Jamal anyen. M panse se ou menm ki ka di Jamal tèl bagay. Mwen menm Bòdjo, non, m pa di anyen. Paske ou te konnen m te kenbe sekrè pou ou. M te di w m p ap di anyen. E pa mwen menm ki di l. Si w wè Jama gen yon pwoblèm avè w, m pa konn anyen. M pa konn anyen nan bagay sa. M fouye telefòn Jama, m pa jwenn okenn nimewo Ayiti ladan. Nimewo Brezil sèlman. Ayiti pa gen nimewo ladan. M pa konnen. Chèche konnen ki pwoblèm Jama genyen, men m pa konn anyen nan bagay konsa, m pa esplike Jama anyen. M mande Jama, Jama kriye, tout sa m fè li pa vle pale. M mande l ki pwoblèm li gen, m mande l èske l gen pwoblèm avèk mennaj li, li di m non li pa gen pwoblèm ak mennaj li. M mande l kisa l gen, toutan l ap mande m pou manman l. Toutan l ap mande l, li di m mennaj li ap mande l manman l pou l fè l rekonèt manman l, li pa ka fè l, li di tout sa l fè m pa ka konn sa m ap fè. Men sèl ou menm ki konn tout sa k ap pase. Sa vle di se pou sa ou vin kote m la paske ou konnen m pa la. Se pou sa m vin kote w la. Non. M pa konn anyen nan bagay konsa. M pa ka di w anyen. Ou pa konn anyen nan bagay sa? Non. Ou pa konn anyen ditou? Non. Yon sèl sa m ap di w. Ou wè jodi a m deplase sot lakay mwen vin lakay ou la. Si m wè Jama semèn sa pase li pa alèz avèk mwen, mwen menm avè w, mwen Bòdjo ki di w. Waw! Dat Kenny mete m kanpe la. Li di l ap vini, li mete kanpe la, li pa janm vini. E mwen m pa renmen kanpe bò lari. Mwen menm si w konnen w di fè Jama dozado avèk mwen, m ap manje w ak tout moun lakay ou, m ale tande. E sa m vin di w? Bon m pa konprann lè sa menm ap vin deraye sou mwen la. Ou konn Bòdjo byen? Ou konn Bòdjo? Ou konn Bòdjo? Kisa? Lè w konnen nou konn voye sou Bòdjo e dife n jwenn lakay ou. Gade yon koze mesye, kounye a nan kisa m pran la mesye? Gade m lakay mwen pou nèg la ap vin ban m presyon. Bon li panse sa l te fè yon bon bagay li te fè? Bon ki demele m. Jama t ap bay pwoblèm nan klas la, se li menm, se li menm ki te mal fè afè. Epi nèg la ap vin la, li ban m presyon. Mwen menm m pran nan presyon? En en. Nèg la ap sal kò l. M pa konn sa l ap di a la non, mwen menm. M ap tann li. Bonswa.